Bonjou, bonswa zanmi m yo. Mwen retounen pou yon ti nouvo videyo. Jodi a mwen pral montre nou kòman pou nou fè yon limonad byen rapid. Yon limonad pou tout fanmiy lan. Yon limonad pou mennaj la. Yon limonad pou nenpòt moun ki nan kay la. Paske nou konnen depi se summer, se chalè. Chalè ke nou pa ka sipòte. Nan limonad la, nou konnen sitwon se yon fwi ki trè volatil. Nou pa kapab fè sitwon an pou nou kite l la. Sitwon depi w fè l se bwè l kote w fè l la. Ebyen limonad sa a pou nou fè limonad sa a fòk tout moun yo la, fò mennaj la la, fò manman la, fò papa la, fò pitit la, pou limonad la kote l fèt la epi pou l sèvi. Ok, sa n ap bezwen pou limonad la se sitwon, se esans, se sik, se glas. Pa bliye ke lè nou ap blende sitwon sa a, fòk nou mete anpil glas paske nou konnen nou blende sitwon a tout po, zès sitwon an pou kapab kouvri sa. Nou ap koupe sitwon yo pou nou al mete yo nan blendè. Men m ap di nou limonad sa a, si w pa gen blendè w pa ka fè l paske fòk sitwon an blende. Lè w ba mennaj la yon ji konsa, mennaj la pral di, o! Gad on ji sitwon, m poko janm bwè on ji sitwon konsa. Mennaj la ap tou rete. Yes. Lè w ba mari a on ji konsa, l ap sezi. Ok zanmi m yo, nou pral kòmanse blende sitwon an pou limonad la kapab pare. Nou mete sik, depan si w bwè anpil sik, gen moun ki renmen bagay dous, gen moun ki pa renmen bagay twò dous. N ap mete glas, epi si nou gen esans blan, esans noyo, mwen menm m pa gen noyo, se sa m genyen, mwen itilize esans sa. Sonje m te di nou zanmi m yo, lè n ap fè limonad sa, pa bliye mete anpil glas. Epi limonad sa, se menm kote w fè l la pou sèvi l. Pa gen afè pral fè ji sitwon met nan frijidè, epi pita m a bwè. Ok, n ap mete yon ti dlo nan limonad la, epi nou pral kòmanse blende. Lè mennaj la vini, li wè vè ji pa l la, l ap di, woy, gad on ji, m poko janm bwè ji sa. Enben zanmi m yo, n ap blende ansanm. Pa bliye lè w ap fè limonad la pou w pa kite li blende anpil. Paske ou konnen sitwon an se yon bagay ki gen zès, dèfwa ki parèt amè. Ok, ji a fin blende, kounye a nou pral koule ji nou. Nou pral koule ji nou. Epi zanmi m yo, gen yon lòt fason ou ka fè ji sa. Ou kapab blende l konsa ak lèt, men fòk ou mete anpil glas. Men ou konnen ji sitwon se yon bagay ki renmen tounen. Men lè w fè l ak glas la, se pa ke li bon pou sante non, men l bon nan bouch, li gou. Enben zanmi m yo, nou konnen depi mwa jiyè rive se chalè. Enben, lè tout fanmi an reyini la, fè limonad pou nou bwè, desann chalè a. Sèl bagay m ap di nou, pa met twòp sik non, paske mwen menm m pa bwè sik. Ok zanmi m yo, se te ti videyo sa m te pote pou nou, kòman pou nou prepare yon limonad rapid rapid. Enben limonad la pare, pote gode, pote vè nou, vin sèvi limonad. Enben m ap bwè limonad epi m ap desann chalè a. Ok zanmi m yo, pandan n ap bwè ji sitwon an, pa bliye like, abòne e share avèk zanmi ou yo. E pa bliye try recette la. Bye, à la prochaine.